Konprann, Ariel di se te gang ki lan lari a. Se vre gen gang ki lan lari a, men nou menm militan politik ki t ap fè batay politik la, lan lari a gen 3 kouch de moun ki lan lari a. Gen boukliye, gen PHTK, e gen lansanm revandikasyon pèp la. Pèp la otonòm li menm. Nou menm nou otonòm, nou pa lan moun sa yo. Maten an m sezi tande sou Karayib, e lan Montana, yo ap mete gre ki siyen. Lè w pale de gre, ou pale de Rebi, ki gen sèl li menm ki nan yon pati politik. Ou pale de, kòman dire la, Victor Benoît. Pèp la fini a moun sa yo, e sa fè m sezi pou m wè yon nèg tankou, kòman dire gouvènè a, sa te prezidan Montana, kòman il s'appelle, je crois? Fritz Jean. Pou Fritz Jean, kòm yon bèl tèt, pral atribiye l a moun sa yo. Sa demoutre m, Fritz Jean pral mete m pi nan plis tou. E sa fè nou menm nan lari a, nou di klè! Atansyon, nou gen akò pa nou nan lari a. Nou tout la nan militan. N al lekòl tou, n ap reflechi tou. Nou gen akò pa nou nan lari a. E pandansetan tou, mwen kondane sa k fèt sou mesye baz 47 yo. Se alye nou, men pandansetan m di sa p ap rete konsa. Men pandansetan tou, mesye sendika sa yo, tanpri fè yon kanpe. Nou di klas politik sa, Victor Benoît, bann moun sa yo, fè yon kanpe. Nou pa nan moun sa yo ankò. Nou bezwen yon lòt klas moun. E sektè prive sa ki akouche Rony Desroches la, sosyete sivil sa, nou di fè yon kanpe. Dayè Ayiti pa gen sektè prive. Ayiti gon ekip de dwòg dilè, Ayiti gon ekip de machann diri enpòte, Ayiti pa gen sektè prive. Sa sa vle di sektè prive? Lè yon peyi tonbe nan yon kriz, gen 4 konpozant ki ka retire peyi a nan sa. Premyèman se inivèsite a, dezyèmman se klas politik la, twazyèmman se sosyete sivil la, katriyèmman se klas, se sektè prive a, si ta gon senkyèm nou ka di legliz. Nou pa gen youn ladan. Legliz lan vann zam, legliz lan pran 1000 goud, gen youn ki kite peyi a deja, nou di mèsi Bondye. Bondye ap avili yo. Bondye ap avili yo. Malediksyon Letènèl ap tonbe sou yo. Jodi a ou wè sa k ap pase la, nou menm nou konnen gen anpil nan nou ki pral tonbe. Pase nou menm jenn gason k ap mennen batay la la. Men, menm lè nou tonbe, m konnen m ka mouri nan batay la. Misye ka mouri nan batay la. Anpil nèg ka mouri nan batay la. Men, m ap gen viktwa sou nèg yo, fanm yo ap toujou fè pitit. M pa panse ke gen moun ki ka retire barikad. Barikad la nan mwen, nan ou. Barikad la nan lespri ou. Men gen moun ki bay barikad la yon konotasyon trè movè. Gen moun ki di barikad la, barikad se avni yon moun. Gen moun ki pa konprann barikad la. Lè m di barikad se avni yon moun nan, wi l ka avni m. Men si m al pran barikad la pou m al vòlè, si m al pran barikad la pou m al vann dwòg, si m al pran barikad la pou m tiye pèp la, lè sa l pa avni m. Men si m pran barikad la pou m mande inivèsite, pou m mande wout, pou m mande dlo potab, pou m mande yon lòt leta, pou m mande aksè a kredi, pou m mande aksè ak tout bagay nèt, monchè barikad la se avni m. Men si m pran barikad la, se nan dwòg m prale, nan vann zam, nan touye moun, li pa avni m. Wi, barikad se avni nou. E sa fè, gen moun ki vin nan barikad la, se itilize yo itilize yo, yo voye l. Mwen konnen kamarad mwen trè fòt nan sa. E Majorie Michel, nou konnen trè byen. Nou konn kamarad nou André Michel, menm lè nou p ap detwi l. Yo trè son estratèj nan bagay sa, paske l te nan mitan nou. Si l te nan mitan nou, si w te nan CIA, fò w konn sekrè CIA. Si w te nan dyab, fò w konn sekrè dyab. Anben, jounen jodi a, nou p ap detwi yo. Men sèl sa n ap di yo, vini jwenn nou pou nou fè batay la, paske nou se pitit sòyèt. Paske 9 fanmi sa yo ki met peyi an otaj avèk de konsè, avèk yon elit ki swadizan di se elit entèlektyèl. Lè w gade yo, lè w rezime yo, wè yo se son de rate, se son de elit rate. Yo rate vokasyon yo. Jodi a sa ke m ap di, wi, barikad la se avni m, se avni pitit mwen. Toutotan m pa gen aksè a kredi, toutotan peyizan pa gen aksè a wout, toutotan peyizan pa gen aksè a edikasyon, m ap moute barikad la pi wo. E sa fè gen moun ou ka achte, gen moun ou pa ka achte. Depi 2001, m deyò m poko ka antre. E m vle poze. M vle poze, m vle reflechi. Men toutotan peyi m konsa m p ap ka poze. Okontrè, si m te ka mete barikad la a 1000 mèt, m te ka moute pi wo. Chak moun ki ka moute pi wo, m ap di w s on Desalinyen. Chak moun ki ka moute pi wo, m ap di w s on Chalmay Peral. Chak moun ki ka moute pi wo, m ap di w s on Egzèvilè. Paske w konprann sa w ap di, ou konprann. Monchè, moun k ap pran kòb yo, se pa moun ki te dèyè barikad yo, se moun k al fè yon djòb. Moun ki dèyè barikad yo, jiskaprezan deyò. Mèsi. Ban m di w yon bagay. Ou wè diplomat sa yo, pou mwen menm yo pa diplomat, yo pa wè nan je yo. Yo te deja la wi. Lontan yo te, anvan nan tan lakoloni, yo te rele yo premye komisyon sivil. Yo, de la etan yo vin rele yo dezyèm komisyon sivil. Lan ventyèm syèk yo rele yo komisyon bilateral. Lan venteyinyèm syèk yo rele yo konvansyon Jenèv. Ou wè esklav sa yo, nou konnen yo byen. Ou wè bat Ayiti a, lanmi m. Menm fanmi nou ap di e moun fou n ye wi. Ou wè bat Ayiti a granmoun. Nou pa ni nan diplomat. Dayè se nou k diplomat tèt nou. Dayè vizyon Desalin fò l avanse. E sa fè n toujou salye le grand Chavez, nou toujou salye le grand Fidel Castro, nou toujou salye le grand Poutine. E nou salye le grand Mandela. Ou wè batay peyi a la, w ap jwenn de, ou wè esklav sa yo, tchoul sa yo, yo toujou la pou yo kenbe nou an otaj. Tèlman yo kenbe nou an otaj, yo pote yon levanjil tèt anba ba nou. E tandis se chak Ayisyen gen Bib la. M gen Bib mwen, Bib mwen anba men m, men e pa Bib nèg sa yo, tande.